Konsole pèp kreyòl la. Rejyon kreyòl la, manman mwen. It's ecstasy, baby. Solèy leve, mwen pase pran zouti mwen. Makout sou do m, fò m pase chanje bèt mwen. Kite m pran ti te fèy pou mwen ka bese. M pa ka kouri non. Leïsa pitit. Se pa m t al kwaze avèk li e pitit sa anndan an. Oh! Ou wè li? Ebyen nan valiz sa wi paspò a ye. Nan valiz la paspò a ye? Bon men l kou a valiz la wi pitit. Nou nan tout sa k pa bon wi. Men l kouri a valiz la. Wi o. Hey! E nou ti vòlè mal renmen mezanmi. E bon pou ou, m ta pale w, m te pale w cheri. M te pale w, e bon pou ou. M te pale w. Ideama! Sa pitit sa ap fè la? L ap tounen vin jwenn ou. Mwen menm ki mwen m ta rele l la l pap vini. M pa bezwen di w anyen ankò. A bon m ap tou kite kay Mirèy la, ma kòmè. Tou kite kay la. Ma sèl sèlman ap fè yo mete m deyò. Gad on wonte m pran. E Leïsa, gad on wonte. E pa mwen menm non, ou wè m mennen bat mwen byen. Gad on wonte. Pase pou m al fè move zak jan m te move vi m te konn mennen an. Ou wè m al fè komès kounya. Antouka mwen menm sè mwen konsèy m te ka ba ou, ou mèt tou al pran ti rès bagay ou yo kay Mirèy la, mwen menm m ale wi cheri. Ou pa banm yon ti kote lakay ou? Oh, ann ale pitit, ann ale. Masèl ap vole poupe tire pye, vye kay la se Joseph ki te mouri kite l pou mwen wi. Ann ale pitit, ann ale, ann ale, ann ale lakay la. Ann ale lakay la pitit. Mezanmi gad on wonte. Ah, Jenna! Gade non, e gen demi mamit farin. Farin mayi anndan, fè demi mamit ke mayi. Aprè midi a fò n ta fè labouyi a wi. M poko ka fè farin pitimi pito papa? Non, kite farin pitimi la wi. Kite l ouvè la sou sak la kote m kite l la la. Paske farin pitimi an gen plis vitamin. Lè m p ap gaspiye pitimi nan la. Valè ane m fè la m pa janm ka fè pitimi. Yo pote pitimi an ban mwen la, m fin moulen li, fin pile li. Kounya la farin nan fò kite l la pou n ka byen manje farin nan. Ou pral anba a kot dam nan. W ap achte yon gode. E maten mwen di nèg la pou l vin ban m lèt la la wi. Kounya m pa t ap menm al achte lèt bwat non. Bwat lèt la konbyen li vann ankò? E pa 15 dola? Non, 100 goud wi. W ap achte 4 bwat lèt, non 3 bwat lèt pou 60 dola. W ap achte yon gode sik edmi pou 30 dola. Ret 10 dola. W ap achte 5 dola esans, 5 dola kanèl. Pita, m ap vin tande. M ap achte yon 20 dola pen mache fini lakay la. M ap rive anba pita m prale kote Jano a la, m pral gen yon kòb nan men li. Ey, si w wè m pa vini, m ka tou, e pa vini non. M ka tou desann kanmenm, manman. W ap vin, w ap vin. M ka tou desann anba. E si yo vini? Depi yo mande m pou sa, pa di. Di w pa konnen. Pa konnen. M ka tou desann anba. Anben, m ap pase. Jano! Jano! M ap pase dèyè l anba pou n ale. Ou sonje m di w pa manyen farin pitimi an? Non, m p ap manyen l non. Men wout la pa la, ann fè la, ann fè la. Li ka fè la. Pa la, ann fè la. Ann dlo fè la. Ann eseye fè nan ti wout la pou. Pou di m ta vin pèdi pou de mal la. E pou jan m kouri la fè. M pa ta jwenn paspò sa la. Ann ale, ann ale, ann fè la. M pa kache la. Si m pa kache la, si m pa kache la, nèg yo pran m. tonbe. Nan liv sa m pran. Ay! Oh. Kot paspò a? E pa nan lòt liv m te mete l, nan sa. Mezanmi Leïsa, m pa t panse sa pou i te mal non. Ey, tout efò m fè a la, se an ven wi. Al rele Palato. Si m te konn m te annik tou pran paspò a m pote l bay Palato pa t ap gen tout pou Idema ta gentan repran paspò sa la ankò. Epi tou l tounen vin repran l wi. M regrèt m pa t soti avèk valiz lan tou, m pa ta pral nan jwenn li. Ti Mezanmi, gad yon wonte. Marcel, m tèlman gen pwoblèm, m pa swete rankontre avèk Marcel. Si Marcel kontre avè w pitit ou vann. Yo, tout mizè m pase a Idema yo pase an ven la wi. An ven sèlman? Se yon tan gaspiyay wi pitit. Oh, m pa t janm panse sa pou li non. Epi tou l pa pè l pa krent li vin di m sa lakay la wi. Ti Magrit, m fè yon lòt refleksyon, w konn sa? Ki refleksyon w fè la? Sa m pral fè la Jezi? Men m pa wè paspò. Oh Letènèl! Oh papa! Antouka, zòn sa, m ap evite l. Tout moun gentan rayi m, men Leïsa gentan fè konplo sou mwen la ki madanm mwen. Monchè m ka mouri. Yon radòt lanbisyon k p ap mennen m okenn kote. Sa k pi bèl la, wè, Masena fèk ban m yon kòb. M tounen aritmetik kounya, men tout pwoblèm nan mouda m. M p ap ka al lakay ou non. A men si w soti w p ap ka al lakay mwen. Premyèman, granmoun rete granmoun. Dezyèmman, ou gen yon moun, ou gentan gen yon moun lakay a. E anplis mwen Mireille gentan alèz avè m. Pa bliye ke m la m dwe kòmsi pou m rann li sèvis tou sa. Li pafwa konn voye ti bagay pou li, li sèvi avè m byen, li pa t konn kòmsi fè move jan avè m. But sa se yon, m panse sa se yon moman de rekonesans li ye. M dwe rekonèt de tout sa l fè pou mwen. Wi. E franchman, m pa konnen, m p ap ka ale. M panse ke gras Bondye Idemal pa la ankò pou ta di gen plis plat ki pral retire, ou konprann? Wi. M ap jere sa, m ap jere sa. Enben, depi w santi w ka jere sa, m pa gen pwoblèm non. Men m ap toujou pase wè w. E m gon ti sòl m pral rantre la tou, m pral vann tou sa. M pral degaje m. Li ka bon pitit pou ta fè yon ti kanè. Tou, m p ap mennen l konsa ankò. Fè yon ti kanè chak lè w sot nan lari, si w ka mete yon 50 dola oubyen yon 500 goud ou mete l, ou konprann sa m di w lan? Pou w ka avitaye tèt ou, pou w sòti tèt ou kote w ye a. Bon, an palan de sa, mant Mireille pa konnen? Oh, kòm madan Sousoun kòman w ye la? Ah, m nan zòn nan la pitan, m vin wè manman Marasa. Oh pitan, lè w bèlmè nan zòn pitan, fòk ou vin wè l wi. Ou pa ka pase pitan lakay ou pou lakay ou, pou w pa vin wè bèlmè w non. Ah pitan, m te vin wè li. Mezanmi cheri, kòman sante a ye pitan, sa k fè m pa pase la? Pa rapò nou gen bagay n ap fè lakay la, e sa fè m pa pase wi. Se vre vre ma sè. Wi Janet kòman w ye la? Kòman mari a ye? W ap manje yon ti pye zaboka vre ma sè. Ou konnen pitan m nou pa ka pa manje. Sa ban m ti kal vre ma sè m pran gou. A cheri, kòman ma sè m pale? Ok, salye Soso mwen tande manman Soso. Ok. Apa Jackson ki fè m mete sou kay li a. Mezanmi, Jack, l ap fè lajan. Ay, ti nan panye a. Ti nan panye a la pou m. Ti men nan la pou m vin la pou m keyi li. O, kote nou, kote nou? O! Adeline cheri, bèlmè, kòman w ye la? M nan kay la, pitan, m nan kay la. Ah, papa, ou ta pral legliz? Ah, nan jèn ou prale pitan. M wè gen bèl travay k ap fèt la wi. Mezanmi, m kontan, m kontan pitan. M kontan. Kòman, kòman, Bon sante a ye. E pa fòt mwen non pitit, se pa aktivite m ap fè nan kay la wi ki fè m pa gen tan pou m vini wi pitit. E pa fòt mwen non. Mezanmi! Ou konnen depi lè w pa al nan mache a pitanm ou pa al fè manje a, depi lè sa m tou pa sòti. Paske m chonje la mèkredi, samdi se kote w m t ap ye nan mache a la pitanm, w ap fè ti manje w, m ap ede w pile epis, m ap ede w pile ki ankò pitanm. Ah! Sa fè m mal dèfwa lè m lakay la m ap panse dlo sot nan. Ayy! M ap pase nan mache a la pitanm, m wè si yon lòt dam m pa konn si se kouzin ou an, m wè li k ap fè manje nan plas ou. Je m kouri dlo m pa ka pase kote l la non. Sa k fè menm pitanm, sa k fè byen, sa w manje, sa w fè pou viv pitanm. Dèfwa m nan kay la pitanm m ap panse m di, manman sa, oh, manman sa t ap vire tounen, manman sa vle vin la men pa gen tan. Li pa gen tan, se sa k fè l pa vini pitanm. E pa nan pa kenbe m kenbe ki fè m pa vini non. M pè ki kite lakay la tou pitanm li te desann lakay manman l nan. E lakay madanm li an. Apre sa. Se kay y ap mete sou kay. Kay sou kay, kay sou kay. Fò n fè yon fason la pitanm pou n mete yon gwo kay anndan l pou tou la pou ouvè kò wi. L ap bon, l ap bon. Vire tounen pou t ap pede fè bèl bagay la epi nou pa ka gen yon bagay. Wi, y ap fè bèl bagay pitit. Ah! Kòman lòt moun yo ye pitanm, moun lòt bò yo pitanm, ou pa pran nouvèl yo? Yo pa voye bwa? Pa pli mal non pitit, ti gason m nan premye ti gason m nan te konn voye ti bagay mwen pitit pou mwen fè l travay. An e li k ap ede w fè travay sa a? Wi, e li menm. M kontan pitanm, m kontan. Bondye ap releve w nan lapriyè. Dèfwa mwen menm, si gen kèk bagay pou fèt, m ap akonpanye w ladan li pou m ede w fè li. Wi. M te sou wout la la pitanm. Wi. M konnen w se yon moun ki renmen pen. Pen ak zaboka. Wi. M ta achte kèlke ti pen la pitanm avèk zaboka la pou ou. W a defann tèt ou pitanm, w a defann tèt ou. M byen kontan. Mezanmi, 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 mezanmi. Doulè pitit ki pa vle m pran lari, doulè. Bagay doulè sa pitanm, dèfwa lè m rete. Se senti m wi. Se nan senti m la, se la doulè a kenbe mwen pitan. Poko konnen. Depi lè m sot lakay la, m pa tounen lakay la. Pa nou pa pale sa pou Mireille konnen non. Sa, avèk Marcel Mireille ka pa konnen. Oh! Ou jwenn bagay la. M te di w poko di Marcel sa. Oh, ebyen pa gen le chwa non, e lajan nou tout ki deyò wi. Men Idema la se sanwont anpil wi. Pou l wè ou pa gen kòb ou bay pala 5000 dola. Se èn nan. Ou pa tande sa l te di w, li rayi pala tou paske yo fil pou li, yo pa fil pou li menm. Ebyen nan lavi sa depi w rayi yon moun dèske l ap evolye l ap pwogrese. Li pa konnen si se yon moun ki pou deplase pou yon lòt deplase. Ou konprann mwen? Alò nou pa ka deplase menm lè. E sa fè yo toujou di w piga w janm gen gwo kè pou sa yon moun di w. Lavi a se kòmsi se yon ti chemen tou piti li ye, fòk youn pase pou lòt lan pase. Ou di chemen, lavi a se mach li ye wi. E mach li ye, etap pa etap. Bon nouvèl Janèt pitan. Li te kite a mari l la. Janèt li toujou avè l. Ah ou pa fè anyen konsa pitan ou menm ki manman Janèt fòk ou pale avè l. M sot wè l lòt bò a la pitan. Pale pou moun sa m di la yo moun sa pa fè ankò. Ok ok ok. Konnen kap pa gra pitan. Kap pa gra. Li pase labank la pitan. Kounya la m di konsa. Pase labank la. Kòm m ba w pen an. Pran 500 goud sa pitan pou achte. Mèsi. Ou achte bè, ou achte bagay pitan. W ap fè soup pitan. Chak jou leve w ap pran ti soup la. L ap byen bon pou ou. Fè ti soup. Kounya kote timoun nan sa yo la? Timoun yo la wi pitit yo la. Timoun yo la. Gade m renmen sa. Malgre bagay yo pa bon, ou toujou kenbe kay la bèl, ou toujou kenbe kò a bèl, pwòp. Se a felisite pitan. Nou poko mouri pitit, nou fò nou fè travay. M dèyè a pitan m ap gade. Wi. Mezanmi. Se li yo. yo pa wè. Sa lènmi an pa vle wè a, se li yo pa wè. Nan vwayaj la. Yo pa wè l. Nan avyon an. Yo pa wè l. Mezanmi, kè m poko janm kontan konsa. Wouyy, Jezi. Men m pa t panse si mesye a t ap fè bagay yo vit konsa tou non. Lèfini, ou pa pale de rès kòb pou n bay pou premye paj paspò a, ou ki t ap di sa? Ah, sa pa anyen. Bon, m ap gade m wè, m gentan vann 2 kabrit ki te plenn yo la pou n fè. M gen 2 kabrit ki te nan men mesye a la m te bay gade. Gèlè li menm ap. Non, non, nou p ap vann kabrit. Bèf la ou sonje m te bay mesye a gade, n pa janm rele, nou pa janm di l anyen. L ap annik fè kòb la byen rapid ba nou wi. Ah, epi m te gen lòt plan sou bèf la wi. Ah, nou gen bagay ki ka fè l, nou gen lòt bagay. Imajine lè n al pede pran ti kabrit nou vann, nou vann. E n ap fè plis. Sa w di a e sa, paske sa pi enpòtan. Sa pi enpòtan. Ou pa janm wont anndan imigrasyon sa, ou pa t wè tèt mwen? Oh, a men mwen m pa t, m panse. Apa kounye a se chou pou genyen pou fè bagay sa yo? Mwen m konnen sèl lè moun al fè kat idantifikasyon nasyonal. Kareman yo fè m retire ti très alonj nan tèt mwen. Mesye a foli nan kò l. Foli nan kò l. On grimèl ki sou chèz la, fi a tèlman gade m, m pa konn si. E lòt gwo dam ki te byen anfòm nan. Genlè cheve m te sal. Genlè sa, mwen m pa t wè cheve w te sal non. Ti chou a te byen fèm byen tou. Oh, pitit! An palan de sa, tounen nou pral tounen la, fò n kòmanse fè plan de batay nou kont Marcel paske dèyè do nou an la. Ou pa konn. Marcel genlè panse l fò, l pa konn si gen moun ki pi fò pase l. Mwen menm, m se yon taktisyen, ou se yon taktisyèn. Voilà le mot. C'est bien le mot. Wi. Madanm Isaac gen, madanm Isaac gen grenn pase berejèn wi. Li pèmèt di m si kay manman n ap vini. Humm, sa. Ipokrit pase w, ou di m se kay manman w ap vini avèk pè Kiki. Men kay manman w la, men manman w chita la pou kont li. Madanm Isaac ret nan wòl ou tande. E pa konnen w pa konn Marcel wi. Konnen w pa konn kiyès ki Marcel la wi. Se dènye grenn plant lan m ye wi. Aba pi gwo sal la fin peyi peyi nèt pitan. Ah, bagay nòmal. E, men sè m, bon m di w non, m ap fè yon rive pi wo la, ou mèt ale. Oh, ou lage m pou m antre pou kont mwen? Non, oh. W ap fè la paske m ap pase. Non, oh, pot valiz la, kite m. An, men, m mèt pote l. An, men, pa rete non. Non, m pa rete non, paske fò m pase kot Joseph m ap anlè a la. An, epi m ap. Tande, e men, lè w rive, pa al nan pale anpil non, an li rantre pa al nan pale anpil non. Gade, son, wi, enben ok. Pa menm pale. Mwen menm yo pa ede non. M ale pito, m ale, m ta renmen sa la. E pito, e Madan Jòn, kòman se w la e pito, m tou Pòtoprens la? Wi, tou Pòtoprens la, wi. Mwen sa wi pito, menm ke m te nan lè a pa bon. Dèfwa depi gen bon gen ankò. Sa e demwazèl la? Nan menm la li fèk gade kounya l al vire mwen wi. Ou konnen akoz m pa vin la souvan. Antouka salye Sosot pou mwen pito m di m te vin la m pa wè li. Ok pito. M ap pase kote yo la la anlè a. Ou kòman nou ye la? Malgre sa pa la? Menm la m nan ti pwoblèm pa m wi pitit. Lè w fè m deklare lakay la, mwen menm sa m reyalize, sa m reyalize nan peyi sa moun pa janm ka gen kè kontan. Moun pa janm gen lajan, gen gwo boutik, w ap manje, w ap bwè. Pa janm ka gen kè kontan. Kanmenm ou gon moun. E sitou w ap viv nan yon peyi de jou an jou bagay yo vin pi. Pou wè gen moun ka fè foli, m pral pran pwen, m pral pran pwen, m pral sesi, m pral sela. Ou pa ti tèt chaje non pitit. Peyi a tèlman di. Ti peyi a di. Hey! Pale mwen sa pou zye mwen. A 1 dola ou fè sòs ti machann. Mezanmi, si mwen ta rive la Sendomeng menm, moun pap ka pale avè yo, ti mami. Ou wè lavi mesye. Bon kounya kote n pase n jwenn ti grenn diri sa k ban n enèji sa? Kounya w pa manje grenn diri ankò madanm Majistra? Regardez. Ti Magrit wè, atansyon, pa touche m ti Magrit. Sa gen si l ta touche w? Pa touche m ti Magrit. Sa gen? Ou konn ou dwe m, ou dwe m. Ou konn sa konn fè m? Ti Magrit, sa konn fè m madanm Majistra? Poze w, poze w ti Magrit. M al konba pou ou, wi. Mesye a di, mesye Ou gen mèt kè, ou gen mèt kè, ti Mari. Mesye gen mèt kè. Joseph te mouri, wi. Madanm majistra, Joseph te mouri. Joseph te mouri. Epi ou wè depi lè a gon moun ki vle mache do ankò? Ou wè gon moun ki vle mache do ankò depi lè a? Ou wè depi Marcel fin mache do tou, pa gen moun ki mache do tou. Epi foto l ta pran gon bagay. Li pale, li pale, non m pase. Li nan wout la pou l kite Marcel wi pitit. Afè pa li, l ap regle la. Ou genlè pa konn sa. Si w te Si w wè kòman l ap bay Marcel Marcel bèk, li di l ap met pwazon nan manje pou Marcel. Oh mezanmi, gen malè malgre Marcel ipokrit. Kite m fè mwa nan pwoteyin nan non cheri. M ap rive sou ou. Kote m Avantaj ki genyen m pa nan pran pwoteyin. Ouvè kò, layite bouda w la. Mesye a di m sa k fè w fè m santi se sa. Layite bouda w la madanm majistra. Mwen manke. Lè m fin pran pwoteyin nan m al nan spò la, w ap bezwen moute sou mwen w p ap kapab tande. W ap bezwen. Mwen menm, m al nan spò non. Ou pa wè m pa al nan spò non. E pa nou fè ti poul la sove anba panye a madanm majistra. Gen aksè m poko ka fè. Vant mwen twò gwo. Madanm majistra. Kite vant mwen fin plat la pou wè ti majistra pa moute sou mwen. Sa k fè w cho a l ap fè w frèt. L ap fè w frèt tande. L ap fè w frèt. Ti Magrit. Se wè w wè m poko konnen ki sa ki la. Se wè w wè m poko konnen ki sa ki la. Ki sa ki ki Avanse nou. Avanse nou. Avanse nou. Avanse. Mwen, ti Magrit rayi mwen sou ou la cheri. Nou mèt fè frekan avè m. Avanse nou. Fè frekan avè m. Avanse. Men. Pa bliye la, Ayiti ou ye. Ayiti ou ye, madanm majistra, ou poko moute avyon non. Ebyen ok ti Magrit, wè. M ap jwe jwèt la avè w. M espere chak jou jwenn menm jan pou fè M ap pou doub 6 pa moun non. M ap taye, m ap taye l avè w tou cheri. Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm cheri, wè. Madanm majistra! Madanm majistra! Melissa! Mwen moun tankou m pa t ap pran kou sa nan men l non baz. Mwen menm. Ou pa vin fè je w chèch pou madan majistra. E fanm, e fanm parèy ou w ap mete fanm nan fanm ou pou goumen avè l. M ap remèt li. Mwen m tou dènyèman la m kwaze avè l la m fè bra pou li wi anba. Oh! Sa e frekansite wi. Son kout pwen madan majistra ban m bò figi m. Oh! Madan majistra a nou de cheri. Zen sa poko fini. Fò avè m. Wi, a nou de. Mezanmi. Oh. M poko sezi konsa. Gade jan ti Magrit a Leïssa ap jwe avè m non. Jan ap jwe avè m non. Poukisa m pa t gentan pran pwoteyin sa? Hein? Poukisa m pa t gentan al nan spò sa pou m te fè skwat la, pou m te kale ti Magrit a tout Leïssa? Gade. M pral pran bonè la e pou m bre pwoteyin sa, gade. Vant lan kòman twò gwo, lè w ap fè spò gon jan pou ye. Ti Magrit Leïssa. M ap achte frekansite sa nan men l. Gade yon zi. Bon, li nan za nou tou de. Oh! Li frape m fò wi, ti Magrit. Mezanmi, m poko sezi konsa non. Bon, m ap kale l pwòp pou madanm, pou Masèl. Oh! An nou de cheri. Kilè madanm majistra te eta sa? Ou pa konnen li sot fè paspò, li sot regle bagay paspò li menm afè kiki. Kounya la pi lwen. Li pral kite nou. Wè m pap ba w manti. Lè w wè l anwo a, e konsa l kenbe Juliana wi. Li kenbe l l ap peze l li menm afè kiki. Juliana nan jwèt avè l. Ebyen ban m di w bagay, chak lè Juliana rele Marcel l ap di Marcel men kòman madanm majistra afè kiki ap aji ansanm avè l. Marcel toujou di e manti. Marcel ka bay pye sou li tou. Mwen di Marcel konsa madanm majistra afè kiki ap met pwazon pou li nan manje. Ap met pwazon pou li nan manje. Marcel di m manti wi. Se pa kou lach sa l fè l ap tchwe m avè m wi. E kou lach, ou wè tou dènyèman m frape l atè anba. Ou te frape l atè? M frape l atè wi. M frape l atè. Oh oh. E kouri l kouri. E yon kou lach li bay. Makomè ann ale. Madanm majistra a nou di cheri. Fanm nan vin lonje dwèt nan figi m. Leïsa vin lonje dwèt nan figi m. Konnen l ka ban m kou. E Leïsa, Leïsa pa jwe avè m. Gade, mwen rantre nan spò la rèd rèd. Mèsi anpil wi gentan. Na wè pita. Mon chè, m ap di chè la pi pre la yon tande. An nou chita la pran ap pran ti dòmi non la. M pa byen fini pita m pral ekri bagay lakay la. E la m goumen ansanm avè l, fè gwo zen ansanm avè l. M ap kase figi l wi. Sa pa janm pa pa avèk vès. Kounya la kay moun yo la sot mande manje la. Pa gon kote w pase nan. O Daniel kòman w ye la? Mwen anfòm vwa. Kòman vwa ye la pitan ou pral ou pral moulen ti pitimi an? M pral moulen ti pitimi la. Depi moulen pa m nan pitan menm farin nan m kite lakay la. Wi wi vwa. An mi ale non pitan. Ah piti farin nan gou anpil wi. Ah! Ou ka tande? Alèt pita nou kenbe l. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ah, nou pral anba la? Nou pral gade, wi. Fè pridan, pita m lari sa nou antre, wi. N ap vini. Ok, pita. Achte pwa pita m, pita, m ap m ap vini lakay nou. Marcel, oh, oh. Ok, pita. Marcel. Ok, vwa. Marcel, ou konn sa k pase? Wè madan majistra, depi ou pa fè l poze l, mwen m ap fè l poze. M te byen bezwen Marcel, m wè sa madan majistra fè m. Ou wè? Tankou menm ti magrit. Ou tankou tabasko yo fenk met piman nan boutèy. Tabasko, men pa ou sa menm tande Marcel. Kounya la pou gon stati w ap jere nan, pou gon stati w ap jere nan zòn nan, w ap jere yon stati nan zòn nan kounya pou fi retounen ba, yo mèt rele w machann zen wi. Stati, ki stati m ap jere nan zòn nan? Si m ap jere yon stati nan zòn nan, se kay madan majistra l ye, se pa sa m ap kase figi l pou w tande. Di l non. Madan majistra fè m. Nèg ki sòti avèk ki fè l ap pase. Wi madan majistra vini wi. Madan majistra tèlman gon stipid e konsa l prale. Kounya la nou menm a ti magrit nan li kri men pwoblèm nan. W ap chache moun kot sa ou pa chache mari w la k vòlè paspò pa la. L ap chache moun kot. Atoufè mari w la. E visye l sot fè wi kay vwazin nan wi. Atou. Gade l ap tire boulèt. Atoufè mari w la ki vòlè paspò pa la tou a. Pran limit a bouch ou non, ou chita la ap tire boulèt boulèt sou moun. Ah, ou te janm konn fè manje? E kay vwazin nan la ou sot pran manje a? Bon, lè m vini la m tande w di l mèsi. Marcel, ou pa ka mache drive bouch ou tout kote non Marcel. W ap mache drive bouch ou tout kote, ou pa pou menm non. Gade, gade, men. W ap ba nou ide mal wi. Ou pa ba nou ide mal? Y ap ba w ide mal. Ou genlè panse w pa ba nou ide mal isi a? Mirako opere o Mirako Mon bòfrè Liana Oh oh gade Sè m. Si w te wè ki derespektan yo sot fè m anba la. Si w te wè ki nan ki zen m sot tonbe la. Leyisa avèk tout ti magrit la panse yo ka vin ban m presyon anba a wi. Ki ti magrit? E pa ti magrit lòt jou. M lave men nan figi ti magrit. Gade. M tèlman bat Leyisa anba la. M pa regrèt. Leyisa rantre nan atak ou tou. Menm krapas li m pa kite anba. M lave men m nan tout figi l. Leyisa k ap pede leve met atè, leve met atè. Leyisa wi. Lavèt katye, lavèt zòn nan. E nan rale pou Leyisa ale. Tèlman m masakre l. Kouri yo kouri. Leyisa wi. Leyisa se tout lasent jounen apèl sou la apèl l ap resevwa. Jan wè li frekan kouri m fè. Ou pa met nan lavi Leyisa? Bon m di w m bat li m bat li. Jan wè m t ap kouri pou ti magrit avan ya gade m kanpe m pran toulede m frape yo ansanm. Oh! On Leyisa rat konnen chat konnen bari pari a rete la pou Leyisa konn ap fè ti ma Ti magrit ap vin fè moun pou mwen li gentan di Leyisa pawòl la oh m fè Marcel sesi m fè Marcel sela wi. M wè ti magrit, m wè ti magrit kenbe on pawòl la, pawòl sa m tande ti magrit kenbe a, mwen menm m ap fè ti magrit ret nan wòl li. Dayè m tounen isi avèk on lòt motivasyon mwen menm. Bon m di w m jere yo, w ap pa byen tounen zen an fini. Bon m di w m bat yo, ou pa byen al di anyen tou non. Ebyen ok, Marcel èske mwen menm ki te vòlè paspò a? M gen kòb mwen nan men palatou tou. Ou vòlò, mari w vòlò si w kou, ou se yon vòlò. Non, pa, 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 non, pa betize avè m. Pa betize avè m, Marcel. Mari w se vòlò, se volèz. Ti Magrit te fè m tande pa di moun pou bay paspò a? Pou m pa di moun. E pa mwen avè l ki te tande. E pa mwen avè l ki te tande. Bon, m te di l pa di w sa, li di w sa. E figi piman bouk la. Ti Magrit, pa kite m kite zen an fini avè w. Pa kite m kite zen an fini avè w. Ou konn si paspò a pa anba men l tou? Jan m wè w kanpe. A pa l fre. Marcel fre wi. Ou wè Marcel fre? Li gen jeans. Leyisa, e kay vwazin nan la l sot mande ti kal manje, ou pa wè l monte anlè avè l? Wè Marcel li pa di mwen de bay madan majistra. N ap kase figi l. Madan majistra a nou de cheri. Ou bat yo sèm? Oh! E wè pou ta wè m sezi ou pat la. Ou wè avan ou te la m pat fè anyen gade lè w pa la sa w fò. Yo de a wi. Oh! Bon bagay. Bon bagay. Oh! Mwen Ah, ou te deyò, mwen m konn ou anndan wi. Non, m t al pran ti dlo. Oh, oh, enben, bon, bon. Sa sa ye la? Bagay m sot achte m fè labou. Marcel ki bwa sou bay sa yo? Wi. Oh, oh. Kote Marcel? Madam li pa la non, li te di l ap fè yon rive anba kay manman l lan. Bon apa depi m pa la la Juliana lakwa tankou moun kote pa gen moun ki rete. Ki kote Marcel te di li ka rive? L ap fè yon rive anba kay manman l lan paske manman l te malad pou l ka rive wè. An. Enben. Li di l ap rete? Bon, met valiz yo anndan. Bon, m ap vin, m ap vin. Li te di l pral kote yon moun, l ap fè yon pase. Li di l ka pase. An, e ka l te di? Wi. An, o, men li pa p gentan pase. Marcel pa p gentan pase. Ay, Marcel gen. Bon, pa rele l. Manman m pa, manman m kòmanse bon wi. Bon, li pa bezwen, Marcel pa bezwen. Li pa pati a telefòn non. E vre? Enben, li pa t konn si nou t ap vini. Enben, ta, ou mèt rantre, ta, m ap pale yon bagay a sè m la. Ou mèt rantre, wi. Zen an vire lòt bò. Si Marcel rive anba sa la kounya pou l rive kounya la nou pa menm pase anba. W ap sonje m di w konsa omwen m ta fè yon ti pase anba. Manman m te ka lè Marcel vini, manman m te ka annik di l konsa, a Marcel te pase la, m di l nou te fèk vire wi. Ou menm ki koz, ou menm ki koz, ou menm ki koz. Zen an chavire. Senyè, oh tous les saints du ciel, fè Marcel pa rive en ka wi Juliana di. Gon tyè de posibilite pou Marcel pa pase. Li pa renmen al lakay la, li pa renmen al Non, Marcel pa pase. Depi kilè Marcel te. Menm si l te pase, m pa di w nan 2 jou m ap gentan jere tout bagay, m ap fè pou li. Menm si l te pase, kran pou m met la wi. Oh oh, ki te mele m lè l te pase a? Fò m pa pran di tan non, fò m tou rele nèg la nan telefòn nan pou, wi, pou n kapab, paske e alman pou n al vann li wi. Nan mache alman paske y ap ba nou plis kòb pou li. Se ti bèf la nan men l lontan. On bagay m te vin di w wi. Ou konnen depi jou an ke m santi mwen wont ou pa rapò avèk sa Edem al fè a. E se si ou konnen yo toujou di vòlè pa konn ti fanmi vòlè konn. E m pap ka rete lakay ou paske m konnen m santi m pa dign pou m ret lakay ou. Paske yon moun ki respektyez konsa, anplis tou tout moun nan zòn nan respekte w, but m pa wè moun tankou m ka ret lakay ou. E m ap kite kay lan. Mèsi pou ti tan ou te ban m fè lakay ou an. E m panse ke m ap toujou pase wè w. Non, pa kite, pa kite. Pase ou la, ou byen itil mwen. Lè m ap lave la, ou konn ede m, ou fè manje pou mwen. Non, pa kite. Men mwen, men, ban m di w, imedyatman ke yon moun tankou m lakay ou, non m ap site nan kòmsi nan tout zòn nan, paske yo p ap konnen istwa, yo p ap konnen si se, si m pa t konnen vrèman. E Bondye pran m kòm temwen, m pa konn anyen. M pa konn anyen nan afè bay paspò an. Se paske, m te, tout moun ap di ke se Idemal ki pran l. Ou konnen imedyatman e ma ou konn kòmsi moun nan p ap janm. Se Idemal ki te pran paspò a? Si w te konn sa wi. Diana! Diana! Papa! Oh! Gade bòfrè m! Eh! Mesye! Eh! Bòfrè, ou fre wi! Eh! Kote l achte chemiz sa? Ah, monchè! Eh! Kote l achte? Ou menm sa? Cheri. Ou te vini? Mwen vini wi. Kòman mwen epi m kòman sante a tout bagay anfòm? Wi, nou t al lopital avè l, li kòmanse reprann li wi. Li kòmanse Li kòmanse reprann li wi. Mezanmi se byen. Ah, li kontan wè nou. Mete anndan mwen. Li tèlman kontan wè nou. Kote, nan kot magre sa m achte ki pase la li ban m ti bouyon an la pita m pou ka manje pita. Ah, ok, ok. Rete chita kote li. Ok, hein. Rete chita kot bouyon an, chita kote li. Epi, mwen m panse ou pase wè manman m wi. Paske Juliana di ou te ka pase, ou te di ou te ka pase wè l. M ta pral anba a, kounye a la m ta prale kote Jano a, Jano te gon kòb li ta ban mwen, li ta ban mwen 3000 dola. Kounye a m di m ta pral fè yon demonstrasyon anba, m ta pase o mache, o mache de Viyalè, tou prè legliz katolik la. E pa Pè Ati, k ap fè yon bon travay nan kominote a. Kounye a m te pase anba a, epi m di konsa, e fòk mwen al pran kòb la nan men Jano, epi m pa jwenn Jano. M ta pral achte yon ti sak diri, akonpanye de yon galon lwil, e bokou de pwovizyon pote pou manman nou fè yon demonstrasyon anba a. Men malerezman m pa jwenn kòb la. Oh, ou te dwe pase. Ah, ou te dwe pase. Epi tou manman m pa pase. Mesye, ou te dwe pase, ou te dwe pase, Marcel. Ah. Bon, e pa demande malerèz la pa mande pou ou non. Li plenyen sou sa anpil wi. Mesye. Mwen oblije ap bay manti, m di l gen bèt, li gen bagay, li pa ka. Ah, mwen menm m konnen w ap atann ou pral di m ou te pase anba a. M t ap pase pitan, m t ap pase. M t ap pase. Tèlman kè m fè m mal pa rapò avèk nivo jan entansite maladi a ye a, yo te di m non. Monchè. Kounye a kòmanse bon li nan. Wè gen bon fanm sou latè. Se kòb Marcel. Marcel gen bon fanm sou latè. Madanm mwen kanpe kòmsi madanm mwen kanpe nan maladi a. Madanm ou te la? Wi, kanpe nan maladi a. Wi. Kanpe nan maladi a Marcel. Kòb pou egzamen pou m fè la, yo mande m 2000 dola. M poko konn kote m pral jwenn li. Non, m ap ba ou nan kòb la. W ap ban mwen? M ap ba ou nan kòb la, pitan. Cheri, manman yo se sa, pitan. Mèsi, mèsi bokou. Fòk ou konn sa, cheri, ma petite fille chérie, fòk ou konn sa. Fòk ou konprann lè yo gen manman yo ki malad. Wi, fòk ou manman yo ki malad, pitan. Antoulèka, pitan, ke Bondye akonpanye l. Men kanmenm, m ap fè yon desann anba, wi. On jou, m ap fè yon desann anba. Wi, fòk ou rive, paske li pale de ou twòp nan biwo. W ap voye m tou, konn ou pa. Wi, m ap fè yon desann. Wi, wi, m ap fè, m ap fè pwovizyon. M ap deplase. Wi, dema pitan. M al fouye anndan, m jwenn li nan yon valiz. Oh, li pa byen fè. Men, antoulèka, ou pa bezwen kite sa la. Ou pa bezwen, m ap toujou kenbe w. M pa gen pwoblèm pou sa. M ap toujou kenbe w, e bout chanm dèyè a se pou li. Ou mèt degaje w. Bon, ou wè, m wè manje t nan dife a, ou mèt al pran ladan l. M pa gen pwoblèm avè w, cheri. M pa kwè ap gen de moun tankou kòmsi. Yo konn di pafwa kòmsi pa lòm, lòm chanje a tou moman, m pa konnen ki moman pa w la mwen menm. Paske ou twò bon moun, rete moun ou ye a. E m panse Bondye ap rekonpanse w. M pa gen pwoblèm. Degaje nou, degaje nou. Ok, al degaje nou. Mèsi. Yon ti pitit la bon timoun. Se pou Bondye beni nou. Paske fò m al fè yon demonstrasyon pou tout vwazinay yo wè. Epi pou m pran bouwèt, yon bouwèt m ap pran m mete diri avèk galon lwil yo, epi pou m ap di konsa, e manmè sa mache devan. Mache devan pou sak diri ak galon lwil la pa tonbe. Frè, lè m pase anba m wè jaden pitimi an kase, ou, jaden pitimi ou te bay mesye a, e, bay la. Li gentan kase pitimi an. A wi, li te fin avè l la piten, li fin avè li. Kounya m te fè pile, m te peye timoun yo pou yo pile pitimi an mwen. E m gon farin pitimi la pitan. Ou mache bagay yo. Enben nan, n ap fè labouyi. M pral fè yon ti labouyi la. Ah, ok, ok. Antann al siveye bouyon mwen silvouplè. Al siveye bouyon mwen. Siveye bouyon mwen. Antouka frè m anndan wi. Enben ok. Ok, pa gen pwoblèm frè m. Lè w pa la manman w a di w a sa wi. Wi, wi, m ap fè sa. Oh Jezi. Ah. Men frè m, m ap rive wè Jewòm anba tande. Ah, ale nan pitan. M ap vini sè m, m ap vini tande. Ok. Wi. Jana vin ak deyò avè m tounen pou al bagay twobe dife a. Manman sa nan vin tande. Nou dèyè a. Lave veso, lave chodyè a pou mwen pou m ka fè labouyi a. Ok, ok. Se gwo bagay wi k ap fèt bò kay mwen an. Se bare y ap bare lakou a an blòk wi. Se lajan k ap gaspiye wi. Se premye pitit. Ki bò? Li te malad. Li te malad, li te malad Diana. Li pa malad non. Manman byen anfòm pitanm sèlman doulè l gen. Sa byen egrèt mwen pitanm si m te gen m t ap ba li. M te prale m t al de m t al de 3000 dola nan bank lan. M ba l 500 goud. M ba m achte yon sachè pen pou li avèk kèlke zaboka. L ap fè soup chak maten. Ou mande manman l pou li? Men, m pa t ap di sa koulye a l pa la mwen ap mande si mazèl la anba. Koulye a mazèl pa konnen. Jiska jwèt avè nou la jiskaske m ap kanje n fò ta di se fò ta di se lè siklòn pase siklòn Arazel siklòn Ana pase tranble tranble jiskaske l pa kapab. M ap vini wi madan majistra. M ap vini madan majistra m ap. Li nan panye a. W ap wè li sou evye a. Wap bay twòp fè. Pandan map sot nan dlo a, kache dèyè dlo a. Pa peze, pa peze, pa peze kò. Mwen pral fout Becky yon sèl fwa fini la miltipliye pa bon. Yo fout m antre. Ou pral wè. Dènye fwa Becky.